Bonjou, bonswa mes chéris, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm kòm nou kapab wè tit lan. Ok, chak jou, ok, chak lendi se toujou konsa, tankou atè sa la nou menm nou gen dwa ap travay, nou mete Alisha atè a pou l fè travay li, pou l rale tou sa, ok. So chak lendi maten nou gentan konn sa, sa vle di nou nan moman karantèn nan, se kisa ke nou fè pou nou fè lajan, kijan, kòman nou fè, paske nan moman sa nou gentan konnen, e nou gen nenpòt 2, kòmsi 2 lokal tou lè 2 fèmen, kidonk nou pa ka vann anyen, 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 tout bagay fèmen nèt. Kisa ke nou fè pou nou fè kòb, pou nou manje, pou nou bwè, pou nou tou sa yo. M panse ke m ap fè Marcus pote yon videyo pou nou, pou kapab di nou kòmsi pou kapab pale nou de biznis li an, ki se Express Recharge, mesye, ok? Mwen menm nou gentan konn sa, travay pa m se okipe Alisha epi mwen fè kèk ti videyo la lage sou YouTube la, se sèlman sa ke mwen fè kòm travay. Men chak lendi, difèt ke kòmsi gen yon moun ki ap travay, kòmsi travay lakay li pou nou, men kisa ke nou menm nou toujou fè chak lendi, tankou le lendi avèk mardi moun nan pa travay, moun nan gen jou sa ki off pou li, moun nan kòmanse travay vè zòn midi pou jiska 8 è, ok? Nou menm kisa ke nou fè, mwen toujou ede li, dèfwa nou anndan oubyen nou deyò. Nou gentan konnen nou nan moman kote ke li fè fredi. So, lè konsa dèfwa nou konn rete konsa jan ke nou wè a, ou di mwens ke li deyò, oubyen mwen menm mwen rete anndan, epi nou travay ansanm. Kisa ke nou fè? Nou fè transfè, epi nou fè, nou voye minit pou moun nenpòt peyi pou nou, epi nou gen anpil, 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 anpil lajan. So, pa bliye ti kota m fè pati de Express Recharge, m ap mete yon nimewo nan pati deskripsyon videyo a pou nou, yon fason pou kapab ekri nou si ou ta renmen rantre ladan l, ok? Apre sa tou nou fè transfè lan pou moun nan tou lakay ou kote ke ou ye a, si w ap viv Chili ou just voye, moun nan just voye kòb lan pou nou sou account nou, epi nou menm depi sa li voye enfòmasyon ba nou pa telefòn, nou fè l pou li. Epi nou gen yon sèvis tou, tankou pa egzanp, kòmsi nou gen yon plan ki rele, kòmsi yon sòt de sèvis ki rele Ayudante Giros, sa vle di ou menm si ke ou gen ou voye, kòmsi chak transfè ke ou voye ba nou pou nou fè pou ou, nou retire 500 peso pou ou. 500 peso sa, sa vle di chak 7 nan mwa nou peye ou, nou fè kontwòl kantite transfè ke ou fè. Imajine ou si w fè 20 transfè, ou genyen, kòm m ta di ou genyen 10 000 peso, si w tankou w ap fè, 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 w ap voye, gen moun konn fè nenpòt 100 000, 80 000, 90 000 peso le mwa. So li vrèman enpòtan. So pa bliye ke si ke w ta renmen vin, ou si ke w ta renmen ganye bagay sa yo, so just ekri nan nimewo ki nan deskripsyon videyo a, ou di mwens tou ekri mwen sou Leisha François sou Instagram oubyen ale sou Express Recharge sou Facebook, ekri l oubyen ale tou sou Instagram tou, Express Recharge tou, w ap kapab ekri nou. Ok, kisa ke mwen sot fè la? M sot fè chokola, jan ke m di nou an. Mwen vrèman renmen bwè chokola le maten paske li kenbe nou anpil, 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 anpil chokola avèk yon ti pen, ok? So, se pa vrèman anpil pen. So, mwen pran san m pou m kapab ede li. Nou gentan konn sa, mwen menm pa vrèman gen anpil bagay pou mwen fè, se Alisha epi fè videyo mete sou YouTube la. So, se konsa nan moman karantèn nan, ou rete lakay ou, w ap toujou kapab fè lajan. Se konsa chak, kòmsi chak lendi, chak madi, se toujou konsa mwen ede li. Dèfwa li deyò, jan ke m di nou an, paske tou de lokal nou yo, tou lè de fèmen, nou pa kapab vann anyen. Nou oblije kon nou konnen fòk ou manje, fòk ou bwè, fòk ou peye kay, fòk ou fè yon ekip bagay, ok? Sof ke so, bil la yon ti jan bese nan moman karantèn nan, mwen swiv kòmsi ke li yon ti jan bese, men nou gentan konn sa. So, kisa ke mwen fè? Mwen pran tan m pou kapab ale chanje Alisha, mwen menm ke nou wè a, so, mwen toujou chanje mwen jis apre, ok, jis apre. Kidonk, nou gen prè de, ok, gon sèl moun kòmsi k ap travay pou le moman pou nou, men li menm se lakay li, paske nou gentan konn sa, tout kote fèmen nèt. Li menm li kòmanse travay de midi pou jiska 8 è aprè midi, kidonk, de 10 è pou jiska midi, dèfwa mwen ede Marco, oubyen Marco fè pou kont li, men Marcus menm, menm li pa janm, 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 janm gen dèyè chita, ok? Pou byen di nou, depi ke l reveye pou jiskaske l dòmi, l toujou ap jere, paske nou, jan ke m di nou an, se bagay, se kòmsi se business online li ye, ou p ap vrèman kòmsi m ta di w, ou gentan, ok, depi moun nan voye kòb, se voye mete minit li pou li, ou di mwens moun nan voye kòb li, se fè transfè pou li. Sof ke transfè lan, li fèmen, depi l fè 8 è 30, li fèmen. Men apre sa, bagay top up la, li menm, menm li pa janm fèmen, mèche, ok? So, chak fwa, kòmsi lè m ap chanje Alicia, jan ke nou kapab wè an, mwen pa janm mete ti bagay santi bon an sou po l, mwen just mete li sou rad li. Epi mwen toujou mete, kòmsi nou konnen li fè frèt, mwen toujou foure ti kolan yo anndan ti ba, jan ke nou kapab wè an. Epi mwen gen yon bagay nan vizaj mwen, se tout sa yo nou toujou, se konsa souvan, kòmsi chak lendi, madi, toujou ye pou nou, paske mwen menm, apre sa, lòt jou yo, m pa vrèman kòmsi ede l, paske gen yon moun ki la pou sa, moun nan fè travay li, m a kòmanse kòmsi nan maten, epi li menm kou l fè midi, moun nan menm kontinye fè travay li. Kounye a mwen mete Alicia atè a pou l kapab gade. Tout sa ke nou wè la, mes chéries, se mizik. Li tèlman renmen mizik. N a gade pou wè, ok, si w konn swiv mwen sou Instagram, m te mete yon videyo kote l t ap danse pou nou. Depi ke l tande mizik, men n a gade pou nou wè, depi ke l tande mizik, mes chéries, li pa mande rete. Alicia kounye a kòmanse fè kòlè sou mwen. Anfen, fiyèl nou kòmanse ap fè kòlè sou l. Bon, li renmen telefòn, li renmen laptop. Si ke w mete bagay sa yo devan l, bagay sa yo kòmsi yo fè l rale tou, avèk soplole. Bagay sa yo, li renmen yo anpil, djòk, li renmen yo, kòmsi m pa ba li l non, men depi w wè m ap bwè yo, gentan foup, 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 pou l ap kòmsi rale, ok? Kisa ke mwen fè, mwen jan ke m toujou di nou, mwen sot chanje mwen, chak jou mwen toujou pran 20 minit nan tan mwen pou m fè yon ti travay, yon fason k ap ede ou kenbe kay ou pwòp, ok, tankou menm ke m t ap travay, mwen t ap, menm kòmsi menm ke m t ap travay deyò, m t ap toujou fè l, ok, chak jou mwen pran 20 minit m kapab fè tout sa ke mwen fè. Mwen pran tan m kapab lave sa ke m sot bwè chokola avèk pen an, epi tab lan tou, dèfwa lè m ap fè lèt pou Alicia, konn gen bagay ki tonbe kòmsi li kole, kisa ke mwen fè? Mwen just pran menm twal veso yo, m just pran yon ti dlo, epi aprè sa m fè yon ti ba li, li p ap blanch, li p ap gen anyen, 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 anyen. Epi m ap pran tan m pou ka fè yon ti clean, ok? Sa se djakèt mwen ki toujou la, tankou ta vle di, lè mwen chita kòmsi nan salon an, nou konnen li fè frèt pou m kapab toujou voye sou mwen, ok? So, n ap gade videyo a pou m kapab wè kòman ke m ap fè ti netwayaj, epi m ap tou pale nou de biznis lan, ok? So, e kòmsi jan ke mwen di nou an, Express Recharge la, mes chéries, se yon biznis ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman bay. Imajine w, nan moman karantèn nan la, ou ret lakay ou, ou pa genyen anyen w ap fè, kòb ou rete sou kont ou, kisa mwen menm m ta konseye ou, pran kòb ou fè l travay, ok? Pa bliye, ou Ozetazini, w ap viv, padon, w ap viv Chili, w ap viv Brezil, w ap viv Meksik, Arjantin, ou nenpòt kote ke w ap viv nan, sof Ayiti, ok, sof Ayiti, ok, nenpòt kote ke w ap viv lan, ou kapab vini yon ajan nan Express Recharge ki vrèman, vrèman kòmsi rantab. M panse ke Marco gen nenpòt, li gen plis ke 1 an depi ke l ap fè biznis lan. M panse ke si n ta renmen pou l ta pote yon istwa kòman ke nou te kòmanse nan top up sa pou nou, mes chéries, n ap vrèman, vrèman kòmsi pou n ta etone, pou n ta konnen kòman ke l te kòmanse, si l t ap eksplike nou bagay sa, anfen, ok. So, kounye a la biznis lan li vrèman kòmsi li rantab anpil, mwen ta konseye ou menm si ke w ta anvi vin yon ajan, just pase sou Instagram, Eliaisha François, ekri mwen oubyen ale nan pati deskripsyon an, epi pou n kapab fè l, ok. Se konsa ke jounen nou toujou, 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 toujou bagay. So, pou byen di nou, li rantab, ok, depi m di nou li rantab, li vrèman, li vrèman, li vrèman rantab, mes chéries, paske imajine w nan moman karantèn nan la, ou pa gen anyen w ap fè, ou rete lakay ou chak jou, avèk sèlman laptop ou, oubyen telefòn ou, oubyen tablèt ou, oubyen nenpòt sa ke w gen an ki kapab kòmsi gen aksè pou use sou entènèt, kòmsi sou Google, tout sa yo, ou kapab vini yon ajan nan Express Recharge, ok. Nan Express Recharge, se lajan nou vin mete nan pòch ou, ok? So, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante ti videyo a pandan ke w ap gade a, ok, mes chéries? So, mwen toujou pran tan, mwen tankou, mwen toujou make sure ke m pase mòp lan, jan ke nou wè a. M pa vrèman kòmsi renmen mete bout kivè dlo, paske m pase mòp prèske chak jou. Atè an pa konn vrèman sal paske m pa sòti, Marcus pa sòti, Alicia poko mache, m toujou avèk ba nan pye mwen, kidonk atè a pa konn vrèman sal. Tankou m di nou an, mwen just mete dlo santi bon, mwen mete vinèg, apre sa m lage yon ti kal likid veso ladan li, epi apre sa mwen pase li atè a, epi mwen fè yon ti flite. Mwen toujou renmen pou kay lan rete santi bon, paske nou konnen, nou te konnen mwen gen bebe, daypè, dèfwa fatra, e ba yo prèske menm kote, kòmsi kwizin nan, prèske menm, nou wè kòman ba, paske kòmsi li pa vrèman gwo. Mwen fè yon ti flite, apre sa m ta fè yon ti danse pou nou. Jan m di nou an, m toujou renmen danse paske li ede ou pase strès, li vrèman ede m. Epi mwen limen ti bouji mwen yo paske mwen vle pou anndan toujou rete santi bon, paske nan moman fredi an la, sa vle di kòmsi kay yo souvan toujou renmen pou yo imid, ok, yo toujou kòmsi anvi imid. Dèfwa kòmsi depi yon kote imid l ap ba ou yon ti sant. M panse ke M ap pote yon videyo global nan 20 minit ke m toujou pran pou m fè yon gran, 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 yon gran netwayaj. So, m t ap danse pou nou. Ok, mes chéries, kounye a, mwen fin gade pou nou wè li diferan ke lè, jan ke li te lè ke mwen te fèk sòti a, mwen clean. Kounye a, mwen pral prepare manje pou m kapab manje. E tan sa, mwen kite Marcus anndan li menm. Menm jan ke m di nou, Marcus se yon moun, dèfwa m konn di si l pa janm fatige. Li toujou, kòmsi se yon moun ki vrèman responsab. Depi wè l di w wi, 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 wi l se wi, ok? So, li, m konn ap di konsa, ou pa fatige w menm, ou pa fatige tout jounen, se yon biznis li di non, bon, se li menm ki pou fè, paske imajine se li menm ki pou ba nou manje, ba nou bwè, tout sa yo, se li menm. Bon, mwen menm dèfwa mwen menm konn di, enposib, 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 ok? So, m mete manje a chofe, m pa t vrèman gen anpil manje, se te yon, donk se nan menm videyo ke m te fè lè prank lan, e dlo vyann nan m te bouyi a, m te kite nan vyann nan epi m te fè sòs nan aprè midi. Sa ke mwen fè, sa e menm rès ji an tou. Kisa mwen fè, mwen pran, mwen mete li sou tab lan pou Marco, paske mwen menm m t ap bwè yon lòt ji. Manje a pa t vrèman, e pa t vrèman kòmsi yon gwo manje, ok. Se konsa nou, kòmsi nou make sure pou nou jere e vi nou, mes chéris, ok. Nou pa kòmsi m ta di w, ou pa bezwen genyen yon pil, yon pil, yon pil, yon pil bagay kòmsi pou santi ke w ap viv byen, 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 byen lakay ou, ok. Lè ke mwen etenn bouji an, gade pou nou wè lafimen sa l fè an, li pwopaje anndan, li anndan toujou rete bagay. Men fiyèl nou, nou wè tèt li, mezanmi, li pa vle penyen, li pa janm vle ret penyen. Ou penyen l la kounye a epi l pran yon lide bagay yo, ok. Mwen menm tou m ta manje ti kal manje m nan. So, nan aprè midi, men kòman, jan ke m di nou, m ako chita pou jiskaske li nenpòt 11. Ok, se pa li chita la pou nenpòt 11 è oubyen minwi, se byen sa ki vrèman ki bon pou nou, ki fè nou fè kòb, ki fè kòmsi ke moun pa ka ri nan zafè nou, Bondye fè nou gras, ki li vrèman mache pou nou. Jan ke nou kapab wè an, men fiyèl nou k ap danse pou nou, aprè midi nou, kòmsi ou pa bezwen gen yon pil, yon pil, yon pil, yon pil bagay kòmsi pou santi ke w ap byen viv nan fwaye w, ok? Viv avèk sa ke w genyen, se menm jou ke li te fè ze a pou mwen, epi nou t ap manje ze an, se konsa aprè midi nou sòti. Nou vrèman kòmsi gou jan ke nou, kòmsi nou vrèman kolabore, ok, nou vrèman kolabore, dèfwa mwen ede li menm tou, li ede mwen. Mes chéris, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye ke pou share videyo a pou mwen. N ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Epi pa bliye tou nan fen videyo a, m ap mete icône channel Marcus lan, just moute sou li, kapab abòne avèk li, epi pou kapab konnen plis de Express Recharge, mes chéris. So, bye bye, epi enjoy! Mèsi paske w te pran tan w pou te gade tout ti videyo a. Bye!.